Bonjour, bonsoir a nou tout ki toujou branche pou live nou yo. Kòm nou konnen, djòb pa nou, depi genyen nouvèl, nou oblije vini pou nou kapab prezante yo ba ou. E youn nan bagay ke nou toujou di, se ke lè nou prezante yo, nou pa vle prezante yo avèk siy de panik, paske djòb pa nou, se pa pou nou panike, se pa pou nou fè kè w sote, men se pou nou ba ou enfòmasyon ki kapab ede w pran bon jan desizyon pou ou menm avèk fanmiy ou. Pou nou te vin la, nou oblije pran yon ti tan paske nou bezwen si ke ton nou pa mete nou plis nan nivo de tristès oubyen de chagren oubyen de kyetid, men ke ton nou plis vle fè w konnen ke nan lavi an, gen de wo, gen de ba. Gen de moman ki bò ke w kapab rejwi w, epi gen de moman ki bò ke w kapab an tristès. Sepandan, youn nan bagay ki si, atravè le tan, atravè lèzaj, se ke nanpwen anyen ki monte ki pa desann. E ou pa ka rete nan yon sitiyasyon de manyè endefini. Sa vle di kisa? Sa vle di ke malgre ke sitiyasyon penib, malgre ke sitiyasyon ke n ap viv lan trè, trè enkyetant, nou pa vle pou ou menm kite sitiyasyon pou w ale. Paske se youn nan, maten an nou pran nouvèl yon moun ki rete de manyè sibit, li tonbe, li mouri. Pou ki rezon? Paske li tèlman ap pran chòk epi li pa pale, donk sa vin fè ke sikonstans yo vin deteryore. Donk nou pa vle ke w tonbe nan sitiyasyon sa. Se youn nan rezon ki fè ke malgre ke bagay yo di, nou bezwen pou toujou mete yon lòt ka nou vin atitid atravè yo menm. Atitid sa vle di ke wi, se vre bagay yo di, men bagay yo p ap rete konsa pou tout tan. Dezyèmman, se ke nou konnen, kòm nou toujou di, nanpwen priyè ki pa gen amèn. So nou gen djòb nou, e tout nou menm ki kwè nan Bondye, ki genyen sa k rele esperans ke Bondye konn tande priyè, ke Bondye konn deplase montay, nou bezwen nou tout pou n fè yon feso pou n ap priye maten, midi, swa pou ke Bondye kapab deplase montay sa a ke n ap deplase a. E twazyèm bagay nou vle di w se ke sa k ap pase kounye a e pa la premyè fwa, se pa pou la premyè fwa. In fact, si w pale avèk moun ki te nan peyi a depi plis de 20 tan oubyen de 30 tan, y ap di w te gen de moman ki bò ke bagay yo te difisil tou. Sepandan, you know, avèk le tan, bagay yo vin ranje. So, mwen di sa an siy dentwodiksyon, se paske nou konnen ke si nou kite nouvèl sa yo atake nou de manyè emosyonèl, li ap voye nou ale anvan menm ke nou ta gen yon rankontre avèk yon ajan imigrasyon, anvan menm ke nou ta gen yon rankont avèk moun ki jij yo oubyen whatever. So, m pa vle pou nou tonbe nan depresyon, m pa vle pou nou tonbe nan dekourajman, mwen vle pou nou sonje ke kèlkeswa sa k monte, genyen pou l desann. Sitiyasyon gen la tris se vre, men gon lueur d'espoir. Solèy la gen pou l klere. Se sa m vle nou fè n konnen jodi an, malgre tenèb, moman de tenèb ke nou ladan l lan, bagay yo gen pou chanje. So, pa dekouraje, epi piga nou pran bagay yo pèsonèl, paske tou senpleman, si nou fè sa, li p ap bon pou nou. So, nou tande yè swa, byen ta, nou te nan yon event ki bò nou t ap selebre avèk d'autres institutions, n ap selebre travay k ap fèt nan nivo imigrasyon. Se lè sa a, tout moun ap text nou pou yo di nou, men yon lòt nouvèl tonbe, ki se sa k rele travel ban. Sa vle di ke yo mete yon restriksyon sou plizyè peyi, e gen ladan yo ki genyen sa k rele full restriksyon, restriksyon total, gen ladan yo ki gen restriksyon pasyèl. So, gen 12 peyi ki nan kategori restriksyon total lan, epi gen 7 ki gen restriksyon pasyèl. But guess what? Malgre tout sa Ayiti, nan tout sa Ayiti ye a, Ayiti tonbe nan gwoup restriksyon total. Sa vle di kisa? Yo, administrasyon sa a deside, ou konprann, pou ke atak li sou Ayiti kontinye, e youn nan yo fin frape nou nan CHNV, yo ap kontinye frape nou nan TPS, kounye a se travel ban. Sa vle di ke lè w gade bagay sa yo, se de bagay ki pou ta reyèlman dekouraje w, se de bagay ki pou ta voye w ale. Sepandan, mwen di nou, nou p ap kite yo, ou konprann, e dekouraje nou, nou p ap kite yo fè nou tonbe nan defayans. The good news is that. E lè ke yo mete nòt yo, nou konnen ke trè souvan n annik wè nòt yo, men nou pa gade sa k rele ti lèt fen yo. So, the good news again, nan tout bagay toujou gen yon side pozitif. So, n ap chache side pozitif yo, paske fò nou rete pozitif. So, lè w gade nan travel ban ke yo mete, malgre ke yo mete fully pou Ayiti, yo di w konsa ke gen eksepsyon a la règ. Pa egzanp, moun ki gen green card yo, yo genyen eksepsyon, moun ki te deja gen viza yo, yo montre w ke gen eksepsyon, e gen yon seri de kategori yo di dans la mesure ke moun sa yo kapab vini reprezante enterè Etazini, yo nan eksepsyon. Sa vle di kisa? Of course, pandan peryòd sa yo, nou pa ankouraje w pou w ap monte desann, paske you never know kiyès ou pral rankontre, etsetera. Nou p ap ankouraje w monte desann. Sepandan, sa nou vle fè w konnen, se ke depi genyen travel ban, li enpòtan pou fè atansyon, men lè nou gade, si w gen viza, si w se US citizen, you know, ou te ayisyen, ou te US citizen, ou pa ta sipoze gen enpak, enpak la pa ta sipoze rive jwenn ou. Si w gen green card oubyen kat de rezidans lan, li pa ta sipoze jwenn ou, e si w te deja gen yon viza, li pa ta sipoze deranje w. Men lefèt ke n ap viv nan yon peryòd ki tèlman pa klè, donk mwen toujou di nou, kèlkeswa sa w ap fè, fè l avèk prekosyon. Pa lage kò w nan lari an, pa monte desann ap vwayaje si ke l pa ekstrèmeman nesesè. Mwen menm k ap pale avèk nou an la, mwen te gen plizyè vwayaj pou m te fè, mwen oblije kanpe yo. Pou ki rezon ke m pa vle al pran okenn risk pou y al mande w dis, pou y al mande w dat, so m oblije kanpe yo, dans la mesure ke vwayaj yo pa ekstrèmeman enpòtan. Se sa ke n ap envite w, avan ke w deplase, gade pou wè èske l nesesè. Konprann? Pa egzanp, m konnen youn nan rezon anpil nan nou menm vwayaje, se pou antèman. Youn nan bagay ke m toujou di, se ke nou respekte e nou onore memwa moun ki ale yo. Sepandan, si moun nan deja deplase, deja mouri, ou konprann sa m vle di w lan, si gen mwayen, again, si gen mwayen, paske sa se desizyon pèsonèl nou, si gen mwayen pou sipòte fanmiy lan, pou yo fè antèman, pou ke w pa oblije deplase, dans la mesure ke w pa oblije, tanpri, pa deplase, tou senpleman pou pa mezi de prekosyon. Sa pa vle di ou pa ka vwayaje, pa sa nou di, men nou di ke ou nan moman ki bo ke ou oblije pran prekosyon. Menm prekosyon sa n ap di w pou vwayaj la, se menm prekosyon sa nou toujou ap di w pou lari an. Ou konprann? Fè anpil atansyon nan lari an, pa al fè kont avèk moun pou granmesi, ou konprann? Pa kondwi san lisans, pa fè anyen ki pral atire atansyon polis sou ou menm. Paske youn nan bagay ki enpòtan, pa egzanp, nan leta kote nou ye an, polis pa ka kolabore avèk ICE. Sepandan, lè ou fè yon bagay, epi lapolis pran w, epi yo oblije fè fingerprint ou, ou ankò sa ki rele anprent lan, depi w fè anprent, anprent lan konekte avèk depatman ICE lan, se konsa k fè ke trè souvan, ou panse w ale pou yon ti bagay byen senp, epi lè w gade wè ICE gentan rive paske ICE gen aksè avèk enfòmasyon sa yo. Se sa ke nou di w, dans la mesure du possible, rete kalm, se pa le moman pou al nan batay ak moun, e kounye a se kon di w se plis cool moun, se cool ladies and cool men. Yon moun ap chache kont avè w, vire do w dousman, konprann? Pou le moman, se pa le moman pou fè gwo nèg, konprann? Gen de moman pou fè gwo nèg, kounye a se pa le moman pou fè gwo nèg, se pa le moman pou gen gwo kòlè. Rete kalm, konprann? Bwè ti dlo dous ou, rete kalm, pa al mete tèt ou nan sitiyasyon. Donk, again, kòm mwen di w, travel ban nan ta sipoze antre an efè le 9, m kwè se lendi k ap 9 la. Sa vle di ke, again, e jodi an ki jou la, mèkredi, jedi, jodi a jedi, jodi a jedi, si jamè ou te deja gen plan de vwayaj e ke ou te kapab fè l avan le 9 la, just pou pa oblije sijè a beaucoup plus de rigueur nan port d'entrée yo. So, si gen mwayen ou te gen pou vwayaje, ou sitou si w an Ayiti, ou ta vle vini Ozetazini, e avan le 9 la, m t ap ankouraje w si w te kapab fè l avan le 9 la. Men sa pa vle di ke w pa ka vwayaje, se sa m vle klè, paske daprè sa yo di nou gen eksepsyon, e nan eksepsyon yo di moun ki genyen yon viza deja. So, sèl sa nou konnen, si w ta pral chache yon viza kounye a, li pratikman enposib pou jwenn yon nouvo viza. Si w pa t gen viza, li pratikman enposib paske travel ban nan vle di yo p ap ba w mwayen, espesyalman si w se Ayisyen, p ap ba w mwayen pou rantre nan peyi a. Donk, men si w te gen viza, si w gen yon green card, ou se yon green card holder, oubyen si w se US citizen, ou ta sipoze ka vwayaje san okenn pwoblèm. Jis e rapido presto pou mwen di nou ke nan 12 peyi an, e nou genyen Afganistan, nou genyen Burma, Tchad, e Repiblik de Kongo, nou genyen Ekwatè, Gine Ekwatoryal, e Eritrea, e Ayiti, Iran, Libya, Somalia, Souden and Yemen. Yemen. So 12 peyi sa yo, se yo menm ki nan kategori de total restriksyon. Nan 7 peyi ki genyen pasyèl, restriksyon pasyèl la, ou jwenn Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan and Venezuela. So, Venezuela, believe it or not, nan pasyèl, men Ayiti nan full. So, nou konprann istwa la, nou konnen bagay la deja, nou pa pral batay, pa fè kòlè, paske egzakteman, nou nan moman ki bò ke kòlè p ap mennen nou okenn kote. Ou konprann? Paske m konnen ke anpil nan nou menm te kapab fè yon sèl kòlè, epi lè fini lè w gade se tonbe w tonbe atè, paske ou ka vekse, ou konprann? E si w vekse, w ap gen rezon pou w vekse. Men, èske vekse a ap ede w soti nan pwoblèm nan? Se sa, se kesyon sa pou poze. Si vekse a pral kreye w plis pwoblèm, an nou rete kalm, an nou di oke, nou konprann sa k ap pase a, nou wè sa k ap pase a, sepandan nou konnen antank imen, nou pase de moman ki bokou pli difisil dan listwa de notre peyi, donk, you know, gen yon jou pou bagay sa di, pou Abraram di sètase, so n a pral priye pou ke Letènèl dèzame kapab kanpe pou l di sètase pou Ayiti, paske Ayiti pran twòp deja, li pa ka pran. So nou pa pral batay avèk lòm, nou pral kote Letènèl dèzame ki li menm ka mennen batay la pou nou. E se sa m vle nou konprann nan. Pa fè kòlè, ok? Pa kite ògèy ou fè w al fè gwo arè kadyak. Konprann? N ap rete kalm, ok? N ap rive Senyè, n ap di, Senyè, èske w wè sa k ap pase a? Di yon mo pou nou. Si nou tout fè sa, guess what? E yon feso n ap fè ki bò ke n ap voye rekèt nou an devan Letènèl dèzame. Men fè kòlè, batay avèk tèt ou, di, mezanmi, bagay sa p ap mennen w okenn kote e nou pa vle pou tonbe nan kòlè. So, m bezwen si ke nou klè sou sa. Lòt bagay ki enpòtan pou nou mansyone, paske jodi a nou pa gen anpil tan, se ke anpil moun ki gen randevou nan court e ki petèt yon ti jan genyen sousi, Pa bliye, lè ke w gen randevou nan kot ou pa ka rate randevou an. Paske si w rate randevou an, yo kapab pran desizyon an absans de ou menm. E lè yo pran desizyon an absans de ou menm, yo mete w nan sa k rele expedited removal. Sa vle di ke san ke w pa konnen, y annik pase, yo pran w paske w pa t montre. Pa bliye ou genyen 2 chwa. Ou gen dwa ale nan randevou a in person, de manyè fizik, ou gen dwa genyen sa k rele Webex, ki ba w ke w kapab patisipe nan randevou atravè Webex. Se sa ke nou mande w, si w gen yon randevou nan court, pale avèk avoka w, ale nan yon òganizasyon, mande enfòmasyon pou ke w kapab konnen èske w gen chwa, paske gen yon seri de, kounye a jij yo plizoumwen dakò pou al fè randevou yo online, Webex, ou di mwen, gen ladan yo ki di non fòk ou parèt an person. Si se pou parèt in person, nou mande w, dans la mesure du possible, pa ale pou kont ou. Chache yon avoka ki pou akonpanye w, se yon fason pou w ka rete kalm, paske trè souvan, li pli konvenyab, konvenyan, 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 konvenab, padon, pou ke yon avoka avèk ou, paske ou pa vle al fè ankenn di anyen ki pa sa pou al tonbe nan plis pwoblèm. Donk, e nou gen pwoblèm CHNV ki kanpe, nou konnen ke Lakou Siprèm dè Kont, Lakou Siperyè Dèzetazini deja kanpe CHNV an. Jodi an, pa egzanp, antre yè e jodi an, pou TPS la, nou te sipoze resevwa nòt de Depatman de Health and Human Services pou yo di nou kisa y ap fè. Paske an jeneral, kòm mwen m te eksplike w, yo gen 60 jou an fonksyon de dat ke TPS la ap tèmine pou yo di èske y ap kontinye oubyen èske pa kontinye. So, antre 3, 4, 5 jen, se delè sa a ke yo genyen pou ke yo kapab te ba nou desizyon. Men jou an, dat la pase, yo pa di nou anyen. Swivan lalwa, ok, yo pa di nou anyen, sa ta vle di ke nou ta genyen sa k rele yon automatic extension pou 60 jou. Men again, piske nou nan yon moman ki bò nou pa gen lalwa, nou pa konn ki lalwa k ap mache ak ki lalwa k pap mache, se sa k fè nou poko konnen egzakteman kote nou ye nan TPS lan. Pa bliye gen yon randevou le 21 jen, gen yon lòt randevou le 24 jiyè. Men jiskaprezan, depatman an poko mete yon nòt ki pou di nou sa k ap pase avèk TPS lan. Paske dat pou yo te fè nou konnen an, se te semèn sa. Le 3, 4, 5, se yo, se 5, se jou sa yo ki pou mennen nou a 60 jou de dat ke nou genyen ki an out lan. Paske nou sonje ke yo voye TPS pou out. Sa vle di ke 60 jou avan dat out lan, nou ta sipoze konnen kote nou kanpe pou tps la. Sa vle di ke anpil bagay still ap flote, n ap swiv evènman yo, n ap fè w konnen, paske nou konnen li enpòtan pou jwenn bon jan enfòmasyon ki pou kapab ede w fè sa w gen pou fè. Malerezman, nou gen yon lòt randevou, fòk nou ale, nou pap ka ret anpil jodi a, nou pap ka pran kesyon, men n ap pwomèt ou n ap retounen ankò kibò ke nou kapab reponn kesyon yo. Annatandan, kenbe la, pa lage, rete pozitif, fè tèt ou konnen ke sitiyasyon sa pap dire toutan, li gen pou l fini, e lè l fini nou tout ansanm n ap leve men n anlè pou nou di Bondye mèsi. Kenbe la, pa lage, se Doktè Gabo de IFSI USA. À très bientôt.